N ap wè sa n ka evite ki kraze, ki pa gen sans menm, bay pou bèt ret ladan l, eskize m de lespresyon. Lè m rive la, se alò ke jan m wè misye nan eta m wè kay la, epi misye ouvri kay li epi li fè nou antre. Pandan m ap rantre, te gen yon pastè ki t avè m, epi pastè a pran devan. Lè m rive nan devan pòt kay la, gen yon bagay ki pran m depi nan très cheve jiska desann anba plat pye m. Tankou se yon dife cho! Lè m rive epi, lè m santi sa epi m voye je m, m louvri je m gade anlè. Lè m gade, m wè mouchwa wouj, mouchwa ble, mouchwa vè, m wè boutèy sèvitè, m wè chèn, m wè tout kalite bagay ou konnen yo itilize nan monn satanik lan. Lè m gade sa, m wè anndan cho tankou se yon dife. Sa l ye anndan espas la, misye menm zonbi misye konn met anndan espas kote m rantre a. E yo pale m de misye se yon nèg ki touye anpil timoun, manje anpil timoun, e sa misye konn fè menm pou bèl plezi l, al leve moun mouri menm sa e plezi misye. Kounye a la, lè m wè m rive anndan konsa epi m poze misye kesyon, m di bon, si w gen kantite bagay sa yo a nan anndan kay la, èske w dakò pou w remèt yo pou nou brile yo paske w ap aksepte Kris? Li di non! Mouchwa sa yo wè a e bagay m fè remèd pou lonbrit timoun piti. M pap ba ou yo. E timoun a moun ap mouri. Misye di konsa l pap ba yo. Lè l di l pap ba yo, m wè misye vyole yon lwa. Paske etanke lòm de Dye, depi w deplase etanke sèvitè Bondye, yon payen fò deplase, depi l vyole lòd divin nan, Bondye ap vyole l tou. Konprann sa m di a? Paske m deplase, se pa kote m ale, li mande m ale pastè. Lè m rive lakay li, misye sa l ye, se dyab la, li misye te konprann li t ap ka fè dyab manje m tou vivan. E sa, depi lè m sou moto, nou t ale sou moto, depi lè m sou moto a, m santi m atake, paske misye ap resite priyè sou moto a. Pastè ki te devan m nan menm, misye pa t gen yon wot dimansyon espirityèl pou l konprann sa, Pastè Alexandre Sèvitè. Kounye a, finalman, epi, lè m rive anndan, m santi ke reyèlman, fòs la trè fò. Pastè a ta pral priye, m di non sèvitè, nou pa ka priye konsa. On kantite kay ki ante avèk dyab konsa, pou n priye se misye ki pou di pou yo brile tout bagay. Si misye pa dakò, m p ap priye. Lè misye pa dakò, nou pa priye. Kounye a, lè m deplase, epi nou pral kite andan kay la pou nou soti, pou n al pran moto pou n ale. Kounye a, misye te ret an dènye. Misye pase men l nan kwen, li rale yon koulin sèvitè. Pastè ki t avè m lan, misye fè, Ah! Misye konnen nou mouri frèt. Paske si misye rale koulin nan, e kote a se yon raje de sèvitè, si misye rale koulin nan sèvitè, l di l ap ban nou kout koulin anba a, pa gen nèg ankò, l ap koupe tout tèt nou tout. Wè lè w se sèvitè Bondye piga w janm lach. Lach p ap rantre. Premye moun ki pral nan lanfè se lach. Bondye beni legliz la. Si w konn se manti m ap ba w, al li liv Apokalips. Apokalips m byen di e chapit 20 oubyen 22 konsa. Li di ke premye moun k ap pral nan lanfè se lach. Depi w lach nan, depi menm pastè, menm kenenpòt lidè, depi w lach, menm madanm ou ap dirije w. Bondye beni legliz la. Pa e si w kite madanm ou dirije w, w pral nan lanfè. Medam, m pa kont nou non medam, e pa kont m kont nou non, men mesye a li k chèf. Gras Bondye avè w. Menm lach ou lach madanm ou ap dirije w. Piga w lach. Etanke sèvitè Bondye w pa ka lach. Kounye a lè pastè a fè ah! M di mwen jèn ti gason m pral mouri granm maten sa. M fè pap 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 m kenbe misye bat de arèt koulin nan. M di non monchè depoze koulin nan. Kenbe misye, m fè misye depoze koulin nan. Misye depoze koulin nan, pastè sezi, li wè sa m fè a, bagay sòlda m fè. Misye depoze koulin nan. Apre sa misye moute moto avèk nou ankò, li tounen ankò. Kounye a lè l tounen nan sware, sware epi sèvis la kòmanse. Finalman, evanjelis Doyen pral vini, m pral esplike evanjelis la fèk pase a. Pandan m ap esplike evanjelis la sa pati sizè diswa, epi sèvis la fèt, epi m santi depi byen lwen, m santi gon fòs k ap parèt sou mwen pandan sèvitè a chita atè a avè m, m santi gon fòs k ap parèt sou mwen trè lwen. Lè pou m ouvri je m, lè m gade, m wè misye tounen lanvè konsa. Misye vini sou mwen pou l pran m tou vivan. Evanjelis la te la, m t ap di sa e madi maten. Lè misye vini pou l pran m, m tande misye ap resite yon pe priyè. Se evanjelis la te tande. Misye ap resite yon pe priyè, ap pale yon bann ti lang, lang dyab. Lè misye ap resite priyè, sèlman m santi, evanjelis la di, mwen ranpli, epi nan ranpli m ranpli a, m pale ann anglè. M chase pisans misye a. Lè m chase pisans misye a, epi misye kanpe toujou l ap resite priyè, apre kèlke minit, li deplase l ale. Bon, lè misye ale a, bon, m rive, m atake tèrib. Nan dat sa, m atake tèrib. Misye atake sèvis la pou l kraze sèvis la nèt. Gon lè k rive nan sware, sèvis la fèt, yo balanse jeneratè, yo manyen mikwo, tout sa yo manyen yo pran nan kou an. Misye kanpe la, l ap fè resèt priyè nan kwen. Lè m ale, lè m al dekouri sou li, epi misye kouri. Kounye a, finalman, lè m ap retounen, men sa m te di m t ap esplike nou yèswa. Lè m ap retounen sot nan misyon an, sètalò m t ale sou moto, moun yo m te fè yo ale sou machin, mwen m t ale sou moto. Kounye a, pou m retounen, mwen atake. M atake nan yon dimansyon ki sitèlman terib, menm moun k anndan misyon pa ka konprann mwen. Paske dyab atake m, premyèman, dyab atake m, e prezans Bondye nan lavi m. Kounye a vin fè yon melanj antre fòs dyabolik k atake m lan, antre prezans Bondye k anndan m k ap goumen avèk fòs la. Fòs la ap goumen pou rantre anndan m, men prezans Bondye anndan m, li pa ba l kote pou l rantre. Kounye a, finalman, pandan m ap retounen nan misyon an, epi m pran moto, se mwen ki pral kondwi ankò. Li sitèlman terib. Gon pon, menm a pye ou pase sou li, si w soti anba pon an, ou pa moun ankò, ou mouri frèt. On bèl vye pon k ap tranble konsa, avèk on fil yo fè. Kounye a la, kounye a mwen ki pral kondwi moto pase tout kote sa yo. Kounye a la, pandan m ap kondwi moto a, te gon sèvant ki te dèyè m, yo rele Sè Ibè. M di Sè Ibè, Sèvant de Dye, si w pa aji lafwa w, mwen m pa aji lafwa nou, nou p ap rive Ench, n ap mouri. Paske m gintan wè, Bondye gintan ban m nan vizyon de wout la, wout la p ap fasil pou mwen, Sè Ibè. M wè nou ka mouri menm nan wout la. Finalman, pandan m pran moto, m deplase moto, n ap prale. Epi pandan n prale konsa, depi sou wout la, m santi atak demonyak. Se kòmsi pandan m sou wout, m sou moto a, e kòmsi m wè gen de fòs ki vle pran m konsa tou vivan, pou pran m tou vivan sou moto a. M ap di sa sèvant lan, m ap pale a sèvant lan pandan m sou moto a, m ap di sa. Kounye a, lè m rive, m pral pran wout asfalt. Paske gen moun ki sot Plato Santral la ki konn Plato Santral. Lè m soti sou zòn pou ale zòn nan nò, pou rive zòn Meganabe, e lè m rive la, sou asfalt la, m kòmanse atake tèrib toujou. M ki kòmanse pèdi menm kontwòl gidon moto a. Pou m kondwi soti sou asfalt la, se Sentespri Bondye k kondwi moto a pou mwen, pou rive avè m anndan vil la, sèvitè. E pou m pase, lè m rive, m pral rive Wode. M kòmanse pale an dotre lang depi Wode, sèvitè. M gon men anlè, m sèlman gon men ki sou gaz la. M ap pale dotre lang depi Wode. M pase anndan stasyon, m ap pale dotre lang. M rantre, m koude anndan, m ap pale dotre lang. E dotre lang lan kòmanse depi sou wout Wode a, m al tèmine dotre lang lan lè m rive vap nan espas kote misyon an te ye a bò pastè Wadi a. Lè m rive la, m depoze moto a la epi dotre lang lan kanpe sèk. Kounye a finalman epi m priye m fè moun yo ale. Men lè m priye m fè moun yo ale, mwen m konnen m bon sèvitè, se kounye a m atake sèvitè. Lè m priye m voye tout moun al lakay yo, wè pastè wè k ap mennen w lan, e sa k fè, gon bagay m ap di la pita, m pral di l, Bondye fè m sonje l m a di l. Wè pastè wè k ap mennen w lan, pi gwo atak yo k ap gen, e li k ap gen yo. Si gen pou mouri, si yo ka touye l, y ap bat pou yo touye anvan, paske si yo touye l, yo konnen y a ka pran tout moun yo fasil. Bondye beni w wi, paske se li k bèje. E pou mwen, m sezi wè gen kèk moun ki pa konn kòman pou yo konta bèje yo. Nan konferans yo gen kèk bagay ma di nou tou. A gen kèk kote lè m pase, m fè fòmasyon sa yo a, m fè fòmasyon sa yo a sou konduit sa yo. Ban m gade. Kounye a, finalman, lè m rive, epi m fin priye moun yo ale, kounye a mwen m ret nan batay. Lè m ret nan batay, tanzantan m rete, m wè yo entèpele lespri m dan lemonn envizib, satanik, fizik. Pandan m kanpe konsa, se konsa m gade m wè lespri m pa sou mwen, m wè kòmsi m ap vwayaje nan lòt monn. M wè gen bagay k ap pale avè m, m tande k ap pale avè m, k ap poze m kesyon. Poukisa w t al fè tèl misyon sa? Poukisa w t al fè misyon sa? Poukisa w t al fè tèl bagay? Poukisa w t al fè tèl bagay? Kounye a la, y ap poze m kesyon. Yo vin avèk yon kòtèj pandan l pral fè minwi, pandan nan espas la m ye a. Manman m vini, fanmi m vini, yo vin jwenn mwen, m pa konnen. Paske m gentan pèdi konesans totalman. Paske fò m te mouri kanmenm. Paske dyab ki te nan zòn nan, yo kite zòn nan. E avan ke m kite zòn nan tou, pandan m nan priyè a 3 zè de laprèmidi, epi m plonje an priyè, epi Dye ap oryante m an pwofesi. Pandan m ap pale an dotre lang, m pa t konn sa non, e moun k ap di m sa. Bondye fè lespri m, m tonbe an estaz men mwen m pa gen konesans. Pandan m ap pale an dotre lang, m ap bay de pwofesi, m wè gon koulèv sèpan ki soti nan yon gwo tou, k ap soti, k ap deplwaye, k ap vini pou l pran m, pou l manje m. Anndan vizyon an. Kounye a, finalman, m te pwofetize, m di, depi s on nèg ki kanpe anfas misyon k te atake, w ap mouri kanmenm, fyèl ou ap pete. M te di sa, se lè m fini, m gen an bon konesans, yo di m, men sa w te di. Paske Dye te pran konesans mwen total. Kounye a, lè m rive, epi moun mwen vini, m pa konn anyen, lè l pral fè minwi, bon, m santi se te tankou nan espas kote m ye a, mwen tankou se fòs ki vini pou pran m tou vivan. A minwi, m vole on bagay, on mi k tèlman wo, m vole l. Lè m vole l, moun yo kouri dèyè m, m vole mi an. Lè l pral fè minwi, bon, bri pete andan tout vil Ench. Yo di, bon, yo, m ale, yo pran m. Evanjelis Dwayen te nan chache a. M sonje sa, frè Fedner, tout nèg sa yo, tout sèvitè yo mete ansanm. Yo brase tout vil la nèt, vil Ench. Yo kite soti Site Silans, yo rantre anndan Wannikètè. Y al chèche m. Men lè m soti a, m te gen konesans sou mwen. M al lakay yon pastè yo rele pastè Whitney. Lè m rive lakay pastè Whitney, m di pastè Whitney m atake. Men nan espas kote m te ye a, sèvitè l pa t bon menm. Si m te ret nan espas la, m pa t ap la ankò menm. Bondye aplike yon lwa l retire m, si l pa t retire m, m t ap mouri. Se ki sa k pase? Mezanmi, se sa k fè nou menm ki kretyen, avan n rantre nan ministè la, l al ladan l. M byen kontan yè swa pastè te retrase ministè a. Gen ministè w rantre ladan l, dyab gen otorite pou l manje w lè l vle. Ah. Ou te veni legliz la? M poko preche non, talè la m pral deklare mesaj la sou. M poko preche, se yon ti ansèyman, yon ti kal temwanyaj m ap ba w. M poko preche. m poko, menm mesaj mwen poko kòmanse. M di yo m ap kontinye aswè a. Finalman, epi lè m rive nan espas la, m wè e pran yo vini pou yo pran m tou vivan. Lè m rive lakay pastè Whitney, m di pastè Whitney, espas kote m ye a pa bon. M sot nan misyon, se vre m atake, m pale a pastè Whitney konsa. M di pastè, m atake. E m bay pastè Whitney nimewo telefòn mwen an fanmi m, yo rele l. Se lè sa yo te rele, yo di m lakay pastè Whitney. Kounye a pastè Whitney priye avè m, epi nan maten l retounen avè m ankò. Bon, pito pastè Whitney pa t janm fè sa, sèvitè l te kite m lakay li. Lè l retounen, l pral tounen avè m lakay, nan espas kot legliz la ye ankò, m wè bon, m wè se nan menm bagay la, menm nan menm batay la. Kounye a, nan jounen pandan l retounen avè m lan, m kòmanse ap wè koulèv lan dòmi ap batay avè m. M mare, men m mare, pye m mare, epi m gade m wè koulèv ap pran m konsa, ap mode m. M ap rele anmwe, m ap kriye, m ap rele men koulèv la. Donk, m fè 8 jou konsa, ap batay avèk yon koulèv sèpan, 8 jou. Kounye a la, finalman, lè m pral gen 8 jou, m pral mouri vre, kou m gintan vire konsa nèt. Sèvitè, si w t al wè m, ou t al wè m. Bon, sèvitè sa kriye. Sèvitè sa kriye, paske konpayi ajenou li te ye, li kriye. Konprann lòt moun yo kriye. Moun yo kriye, yo di, monchè, m p ap viv vre. Lè m pral gen 8 jou, bris lanmò m kouri, yo di m ap mouri. E m pral gen 8 jou, kounye a, men sa k fèt. Te gen yon konplo ki te fèt anndan kèk ekip. Se pa jiska mentnan, m pa di yo, lè m te mande m pa di yo. Men, sa yo panse a e pa sa. Bondye pa konn pran nan daso. Bondye beni legliz la. Finalman, lè m pral gen 8 jou, yo fè yon planifikasyon pou yo vin pran m. Papa m vini e lòt fanmi m vini. Lè yo vini pou yo pran m, y al avè m lakay sikològ, yo pran bann bagay. Men w sonje sa sèvitè, depi nan kòmansman atak la jiska tèmine atak la, m pa t janm gen yon mòl avè pastè a. Ou sonje sa sèvitè? Ou pa sonje? Apot Francy you avèk tout ekip CICH mete ansanm pou yo fon vèy de nwi pou mwen sèvitè. Moun yo kanpe an opozisyon yo pa dakò. Premye vèy de nwi fèt, dezyèm vèy de nwi fèt, nou kòmanse pi bon. Kon vèy de nwi yo pral kòm kontinye mesye yo kanpe an obstak yo di non, vèy de nwi pap fèt. Pastè legliz la kanpe l di non, vèy de nwi pap fèt. Se yon bann ti jèn gason jèn fi, epi yo di non, kite vèy de nwi an fèt pastè, kite l fèt, anpil diskisyon k fè vèy de nwi an fèt. A m di w sa grenn pawòl sa m di w sa klè wi. E pa lè m di w li make l nan lespri w. E pa tout kote ou wè moun ap danse, ap vole plante ou rantre al, ou konn sa k t anndan yo. Lè w rantre anndan yo al danse, ou konn sa k, ou konn baz la. La ou gen chans ou konn baz legliz la, ou konn pastè, ou konn kote l kòmanse, e l pale w de mizè l. E m santi depi lòt jou lè m vini, m pale avè l, m di sèvitè m wè w gen yon renmen pou Bondye. Bondye ap pase avè w. Paske m wè andan w ou renmen Bondye. Tout nèg ki renmen Bondye, to ou ta Bondye ap pase avè w. Kounye a finalman, lè m gade, m wè m pral mouri vre mesye. M wè m pral mouri, men m pral mouri, e m di moun yo retire m nan espas la sèvitè yo pa tande. E moun yo konprann genlè pa fè lè m ap pase genlè se demon k ap pale. Lè m pale pa lakonesans m di retire m p ap ret la, espas la pa bon pou mwen. Kounye a finalman lè m wè m pral gen 8 jou vre mesye, m pral mouri, m santi spit lanmò. Kou m vire konsa, m pa ka gade moun anfas se dèyè m vire. Paske yo te entèpele 101 espri dans le monde satanique. Gen 101 espri dans le monde invisible satanique. Yo voye tout kouch la sou mwen. Si yonn pa kase kou m pou lòt la kase kou m. Paske lè w pran yon espri li gen 7 espri k akonpanye l. M konnen sèvitè sa konn bagay sa yo byen l fè fòmasyon avèk nou. 101 espri sa yo lè w miltipliye pa 7, li ba w 707 espri. Lemonn satanik gen 707 espri ladan l. Bondye beni w wi. E tout espri sa yo atake m. Gen yon lè k rive, se Dambala. Yon lè k rive, se Ogou Feray. Lè m gade la, nou konnen bagay la byen. Sèvitè, m sitèlman atake, m rive nan yon etap, lè m pral gen yon jou, m pral mouri vre. Kounye a, moun yo gen yon diskisyon yo fè, lè yo di m y ap retire m, yo pral avè m nan lòt espas sal de priyè pou m k al repoze. Pastè legliz la di pou m deplase la, se yon papye ki dwe siyen nan lajistis ki dwe kite m deplase. Sa rete m kòm yon obskirite, sa rete m kòm yon bagay m pa janm ka konprann sèvitè. Paske m pa ka yon sèvitè Bondye, fanmi m, manman m, papa m, manman biyolojik mwen, papa biyolojik mwen mande pou m deplase, fanmi m mande pou m deplase, pou di se papye ki pou siyen nan lajistis pou m deplase pou m kite yon espas. Bondye beni w. Afè gen levanjil gen nèg ki pap tande levanjil yo e gen nèg tou destinasyon e lanfè yo ye tou m konnen sa tou e gen moun ki pap chanje non Bondye beni w finalman lè yo wè sa gon matant mwen yo rele matant Lilik manman Wanslo e pitit Mantison ou rekonèt li kounya la madanm sa mwen pa e sa fè m preche lojou m te di w sa fanm wè depi w wè gon fanm ki di w la bon nan ministè pastè pa lage l la avè w vre. Wè depi se fanm ki di w, on gason ka di l avè w l ka trèt ou, li ka kanpe l koupe zèb anba pye w, men depi se fanm ki di l avè w, fanm toujou gen sa yo rele mo wi, respekte. Se sa fè lè fanm di w l ap ba w on kalòt, veye l li ka ba w kalòt la wi. Paske fanm toujou respekte mo l. Bondye beni legliz la hein. Men an gentan on jan paske e fanm konsa l ye. A ou konnen fanm se on nasyon ki trè emosyonèl, èske m te bezwen di m di sa? Depi l di l ap fè on bagay l ap fè l. Ok, kounye a finalman, matant mwen sa di, a, m pa ka mouri konsa. E yo te mare men m, yo mare pye m, li kase tout kòd li, li rete lage kòd, epi l pran pa. Y al frete yon machin, yo vin ak machin nan. Lè machin nan vini, diskisyon ap fèt, o, fò papye siyen, fò lakay lajistis pou siyen papye. Epi madanm nan pran pa. Epi gon pe moun ki di, e madanm nan di, si nou pa ka ede m pote l, bon, m ap pote l pou kò m. Li pa, li pran m, li bare mwen. Lè l bare mwen pou l al mete m sou machin nan, epi gen kèk moun ki pran m, epi y al avè m. Lè m rive sou machin nan, sèvitè, e kòmsi m te andan yon founèz. Epi m parèt andan yon èkondisyonèl yon ti van vante m. M pa menm pale m pa t pale, m fè konbyen kenenpòt plis ke 2 a 3 zèdtan m pa pale. Finalman, lè m rive andan machin nan epi m rale yon ti soupi, m di, Jezi, m delivre atò. M di, Jezi, m delivre atò. Lè m di, Jezi, m delivre atò, m rantre nan machin nan, gon mayestwo k rele mayestwo Enèl ki toujou jwe ak bagay pou mwen, epi l di, Epi l tande l, lè l tande li souke tèt li, epi yo priye pou mwen pandan m sou machin nan. Pandan m sou machin nan, m kòmanse santi m yon ti jan plizoumwen mye, epi yo deplase avè m, y al avè m nan espas sal de priyè a. Depi lè m rantre nan sal de priyè sa sèvitè jiskaske m bon, m pa janm wè koulèv ankò. Bondye beni legliz la. Se pa wè konn m konnen moun ki edmi sèvitè, pa li ki edmi an. Sèvitè a, nèg k atake m nan malfektè a, l atake m sèt. Men bagay la te gen anpil bagay men kache dèyè do l. E finalman, pou Bondye fè jijman l tonbe, nèg ki t atake m lan, avan 15 a 22 jou, vè kale sou l, eskize m de lespresyon, fyèl misye pete. Misye pa la ankò. E lè m ap mache nan zòn nan, yo di m pa moun non. S on bòkò, masonlòj li ye. Bondye beni legliz la. M pa ka di, bay moun ki bò kote w la men di m pa ka yon moun òdinè. Di m pa ka yon moun òdinè. Sa vle di, ou ka konprann, m ba w yon ti kal, ou ka konprann kiyès moun ki devan w lan. Ki moun k ap pale avè w la, kote m soti avèk kote m rive. E sa fè, sa w wè m di w la e sètènman, ka gen moun Bondye pran nan lopital, ka gen moun Bondye pran nan aksidan, men mwen menm kote Bondye pran m lan, nan tout moun ki la, pa gen moun Bondye pran pi lwen pase m. Bon, moun ki bris lanmò m pete monchè, yo pete kriye pou mwen, yo di m mouri. Bon, e vre m mouri vre. Pa e bon, bon m mouri. M mouri. E sa k ta pral lèd nan kò, gen moun ki di si m mouri, yo kite levan yo chite nèt. Paske yo di, yo pa t konnen m te nan salte, yo konnen m t ap fè yon levanjil ki dwat. E se yon bagay ki bon. E si tèlman m t ap fè yon levanjil ki dwat, m di Bondye mèsi pou sa, e jiska mentnan toujou. E gen moun k ap priye pou mwen menm mwen m pa t janm konnen yo. Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, gen anpil lòt peyi, Etazini, gen anpil moun ki priye pou mwen, m ap k ap priye pou mwen m pa janm konnen. M pa janm konnen k ap priye pou mwen, paske yo te konnen reyèlman. E yo di si yo pran kou sa nan sektè pwotestan, bagay la fini. Paske yon malfektè pa ka atake yon jèn ti gason pou l manje l epi mesye pou nou kanpe nan figi l. Men finalman, nèg k atake nou an anba tè. Li fini, men mwen m la, e m fenk ka ap preche levanjil. E misyon m se yon misyon mondyal li ye, m fenk ka ap preche, e m poko fin preche. Bondye beni legliz la. Nan sa m gen pou m fè, m poko fè anyen. Bon wè, lè m gade m wè w, m priye ak yon moun ou geri, se pa sa ki enpòtan pou mwen toujou. Ou kokobe m priye avè w leve mache, pa sa ki enpòtan. Paske sa Bondye gen pou fè avè m lan li poko anyen. Paske gon bagay, e sa k fè m te di talè a, pa gaspiye tan w. Gen moun ki gen 30, 40 an la ki pa janm fè anyen nan levanjil. 10 an, 20 an nan levanjil, yo pa janm fè anyen. Bondye beni w. Gen timoun nan mond lan la ki gen 12 an k ap fè bagay terib wi. K ap leve moun mouri wi. Fè moun mouri leve wi. E ou gwo moun, sa w itil Bondye? Pa pou itil Bondye non bagay tande. Ou pa ka mache legliz sèlman, vin legliz ou pa gen anyen ou ka itil, menm yon priyè ou pa ka fè. Menm yon priyè ou pa ka fè, ou antrave nan ou antrave nan dòmi, menm Jezi ou pa ka kriye. Sa fè aswè a, m mande, e sa fè m pale de revèy. Apati semèn sa, mwen deklare e pwofetize, fò lavi w chanje. Fò lavi w gon lòt referans. Gen de pwisans. Se la puissance de Dieu et la puissance satanique. Si w nan Bondye, w nan Bondye. Si w nan dyab, ou nan. E si w nan Bondye, afiche w. E nenpòt kote w parèt, si masonlòj ap pale de dyab, fò m ka kanpe pou m pale de Jezi. E si yon nèg kanpe l di l malfetè, l malfetè, m ap gade w nan je, e lè m se yon nèg ki gen karaktè, m ka gade w nan je. Lè m gade w nan je, m ap di w, w ap pale m de dyab, men m konnen yon nèg ki domine sou dyab yo rele Je. W ap pale m ou konn fè bagay misik, men m ap pale w de yon nèg ki kapab kanpe an imetal, tranble tè a epi l sekwe menm ou, ou fini. W ap pale m de dyab, de Èzili Freda, bon Danmbala tout anba otorite anba pye m yo ye. E sa k fè aswè, nan revèy la gon grenn bagay m pral lanse w aswè. M ap preche aswè avèk ou. Menm lè m ap preche gen bagay lè m ap di w, w ap make yo. Menm lè se pa ansèyman, se pa konferans men m ap anseye w, m ap preche w an fòm dansèyman. Ann avanse avèk mwen. Donk, wi. Ok. Exactement. Ok, merci beaucoup. Bondye beni w. Kisa k fè Bondye kite yon sèvitè l frape? glwa l manifeste nan syèl. E Bondye vle fè lòt moun konnen kiyès ki Bondye a. Sonje lè Satan pral atake Jòb, li di l pa touche kè Jòb. Bondye pa di yon moun pa ka atake w, men sof ke yon moun pa ka fin avè w san la volonte de Dye. Bondye beni w wi. Se paske Bondye te vle jwenn yon glwa nan sa. Kounye a nenpòt kote m pase m gon temwanyaj. Bon, pastè te di yon bagay talè a lè m sonje nou m ap tande sa pastè di a sa bagay la frape m nan kè. Di mwen mwen m pa gen anyen m ap ret tann nan Bondye. Si Bondye vle fè yon bagay pou mwen la fè l, men m ap travay pou Bondye m deja touche deja. Bon mwen m ap travay pou Bondye m deja touche deja. Bondye beni legliz la. Yonn nan bagay m genyen, m poko gen lajan. Men si Bondye ta beni m, nenpòt moun ki konn kwaze nou pa ti envite ou envite m, m pa pral kanpe pou m fè bri avè w sèvitè. M pa pral kanpe pou m mande w lajan. Aye Bondye peye, Bondye peye m. Bondye beni legliz la. Bondye peye m, m pa pral kanpe pou m fè bri avè yon moun. Mwen gen nèg ki fè l, mwen m p ap fè l. M p ap janm fè l sou latè jiskaske m kite latè. M mèt ta gen renome mondyal, yon nèg ap rele m, m ap vin preche pou ou. M ap vin preche levanjil pou ou. Egzakteman, m depanse kòb mwen m vini. M depanse kòb mwen m vini. Bondye beni legliz la. E ede m lapriyè pou Bondye kontinye fè wout pou mwen. E Bondye mande m pou m temwanye nenpòt kote m pase. E Bondye di m pi gwo misyon Bondye ban m sou latè se mache temwanye pou sa l fè pou mwen. Li di tout kote m pase, pa janm bliye di sa m fè pou ou a. Se yon bagay m gen yon redevans. Ke nenpòt kote m pase. Se sa fè w wè m temwanye aswè a. E tout moun ki la tande temwanyaj la. E al ankouraje lòt moun. Di men sa Bondye te fè pou yon moun, epi la ankouraje. Bondye beni legliz la. Donk aswè a m pral anseye w sou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Toujou sou revèy la, men m pral pale w sou de kle. Lòske ou se yon òm espirityèl ki reveye, gen bagay ke ou gen nan men w pou w kapab domine. Leve men w di glwa a Jezi. Santi yon ti jan bwouye.